Plis efò va poze menm ou menm. You know this gentleman here? You don't know him? He owns a truck. That's your boss. Buddy, are you intoxicated? Yeah. Wow. Take your hands out of your pocket while you talk to the police, okay? What a mess you got yourself into, because by this truck being running, you could technically be charged with DUI of a commercial vehicle. Okay. You can say bye. Gade eta yon nèg mete tèt li. Finalman, èske nèg sa se yon lanp, se yon lanp yo limen nan dèyè l ou sinon se solèy la yo fè twò cho nan dèyè misye. Yon nèg ap kondi tchòk pou yon nèg sou nan eta sa. Se sa k fè w konn wè dèfwa gen yon aksidan ki fèt, ou pa janm konnen ki sa k pase nan tèt moun nan, e ou pa konn ki sa moun nan gen ki fè l fè aksidan sa oubyen ki koz li fè aksidan sa anpil moun viktim. Pou nèg la ap kondi yon gwosè kamyon konsa mesye, pou nèg la sou nan eta sa. Imajine w, si polisye yo fè l yon bagay, èske w panse se polisye yo ki fè l abi oubyen li ki fè tèt li abi? Si yo pa janm ba nèg sa lisans ankò, nou panse polisye yo ki fè l abi oubyen li ki fè tèt li abi? Paske, ou pa kab kondi yon gwo kamyon konsa mesye, ann serye, pou sou nan eta sa, menm kanpe w pa ka kanpe, menm kanpe nèg la pa ka kanpe dwat. Mwen swete w swiv tout videyo a epi wap wè reyaksyon e wap wè kòman polisye yo di misye moute machin nan pou wè kòman misye ap tonbe. Kòman misye ap tonbe li pa ka moute machin nan. Di m, di m kòman yon nèg fè fè erè sa menn. Pou wap dechaje yon boutèy, pou wap plen tèt ou konsa, pandan se tan ou konnen wap kondi machin. Ou konnen wap kondi yon machin, men gade gade, gad tonbe nèg la. Gad tonbe nèg la, l pa ka moute machin nan vre. Di m, èske nou wè istwa? Èske nou wè istwa yon nèg k ap kondi yon gwosè kamyon konsa? Ou wè nèg sa mechan, mechanste ak tèt li anpil wi baz. Misye mechan, mechan sa k rele mechan an. E sa k fè w konn wè anpil gwo kamyon ap kraze moun. Yon gwo pil gwo kamyon ap kraze moun oubyen yo kòmanse moute sou ti machin. Men li se nan eta sa wi. Se nan eta sa nèg la mete tèt li. Gad kòman yon nèg mete tèt li menn. Li met tèt li mal alèz nan yon kamyon. Sa vle di, pandan w wè polisye yo kanpe la, w pa konnen ki dega l fè, osinon yo wè l mal ap kondi nan lari a, ki fè w wè yo kanpe l, y ap keksyone l la wi.